Yo, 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 men blag pou jodi a. Yon pitit fi manman l voye l achte yon sachè pen. Manman l voye l achte yon sachè pen epi lè l tounen li di, "O, manman, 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 m gen blag pou ou kounya." Manman an sezi, manman an di konsa, "O, pitit fi m, sa w genyen?" Li di, "Manman, m kwaze a Toto nan kafou an, Toto di konsa, o, m pa ka moute mi vwazen an." Kounya, manman reflechi, l di, "Toto, vakabon sa, debwa sa e kilòt ou l te bezwen wè?" Pitit fi an di konsa, "O, manman, ou konnen m pa egare." E manman an etone, l di, "O, sa w fè, pitit fi m?" Li di konsa, "O, m pase dèyè yon mi, m retire kilòt mwen." Kounya, manman an sezi. Manman an di konsa, "E vre, apre sa, sa w fè?" Li di konsa, "Lè m fin retire kilòt la, m moute mi an." Yeah, yeah, lè w fin gad videyo sa, pa bliye abone nan channel la, klike sou button subscribe la, epi nou gen yon lyen ki anba, nou gen 2 lyen ki anba videyo a. So, premye lyen an, se kote w ap ka mete nimewo telefòn ou, Facebook ou, WhatsApp ou, pou chak lè n lage yon videyo blag, pou ka konnen. Ou konprann? Epi dezyèm lyen an, se aplikasyon blag nou ke nou genyen. So, nou lage plis videyo la, plis blag la, plis imaj la k ap fè w ri. Ou konprann? So, pa bliye subscribe channel a, pataje videyo a, epi pa bliye mete nimewo WhatsApp ou, Facebook ou, pou ka jwenn blag chak jou. Pa bliye abone a channel la epi klike sou bouton subscribe la.